Yon fwaye kretyen, se la legliz la dwe kòmanse avan. Lè fwaye yo byen mache, legliz yo adore pi byen. Men pou l byen mache, fòk se Jezi k ap dirije fwaye sa. Si ou ta vle mande kòman, ann nou wè kèlke pwen ansanm. Si nou vle fwaye nou beni, yon madanm respekte mari, mete sije zafè deyò, remèt mari w pantalon an. Si nou vle fwaye nou beni, yon mari respekte madanm, pa fè fòs ak kalòt kout pye, pou mo sa menm se pa pale, manke tankou pwen sa prensès, timoun yo pa jwenn bon egzanp. Jèn fi, jèn gason, avan w marye fò w mande Bondye avan. Lè w konnen w son vrè kretyen, ou pa fouye men pran konsa. Pou w gen yon Sara, èske w aksepte ou menm pou Abraram? Jèn fi, pou gen Abraram, èske ou menm se yon Sara? Si nou vle fwaye nou beni, yon madanm respekte mari, mete sije zafè deyò, remèt mari w pantalon an. Si nou vle fwaye nou beni, yon mari respekte madanm, pa fè fòs ak kalòt kout pye, pou mo sa menm se pa pale. Gras e pè Bondye bay la avèw e nou salyew e aswè a dan le bon non de Jezi e nou gentan remèsye chak moun ki gentan e moute e anba live lan e nou salye frè Telismon e m panse se fanatik malad e misyon edikasyon familyal e li toujou konekte avan menm nou lage e li te gentan la nou salyew frè Telismon Kendy ke Bondye beniw sèvitè. E m renmen w anpil. E mwen apresye w paske e poukisa m apresye w paske ou ede nou avanse avèk travay sa ke n ap fè a. Ke Bondye beni w, ke Bondye pase avè w e ke Bondye fè w gras kote w ye an. E nou salye frè Sonal osi ki toujou la. E son sèvitè n apresye anpil. M panse san li menm emisyon an p ap gen sans paske E li toujou ede nou fè dè kòmantè, dè kòmantè. Kòmantè frè Sonal yo toujou fò, yo bèl. Nou renmen w anpil sèvitè, mèsi anpil. Toujou fè kòmantè. San ou menm emisyon pap gen sans. E nou salye sè Lenise Jean Louis ki se sè e sè Josie, nou salye w. Son sèvant ki toujou la, frè Josie toujou la. Nan moman lapriyè ou toujou la. E nou salye chak e chakin de nou ki anba live lan. Ke pè Bondye bay la avèk nou. M swete nou va toujou ede m priye, m ap ede nou priye paske n ap travay anpil pou nou wè kòman nou ka avanse avèk bòn nouvèl la. Yè, yè, e nou te konekte, nou te konekte trè ta, epi tou bagay yo pa t bèl menm. E m santi m te travay anfòse, e menm langaj mwen anfòse paske m te moutre trè ta. Men, e imaj la pa t bon osi. Men gras a Dye, imaj la bon aswè a. Gras Bondye, imaj la bon. Nou salye w e nou salye frè Kleber egalman, son frè k toujou la nan emisyon an. E sa n ap fè pou n kapab sipòte m, ede m se pataje live lan. Depi w wè m moute voup, pataje live la sou gwoup WhatsApp ou, Messenger, sou e sou Instagram. Pataje live la se sèl fason w kapab sipòte m e ede m. Si w renmen travay m ap fè a se pataje live lan. E fè kòmantè, fè m santi w la avè m. Bondye beni nou. Jodi a nou gon bèl tèm e nou pral diskite ansanm ki se solisyon e solisyon e solisyon pou e solisyon pou pwoblèm nan maryaj la. Nou pral wè solisyon pou pwoblèm nan maryaj la. Ou menm ki marye, ebyen ou pral jwenn anpil bagay aswè a avèk votre frère e vieux frère évangéliste Maxima Greenlaw, ebyen w ap beni. Ann avanse pandan n ap tande mizik e sè Rose lan. E ki gen yon gran leson ladan l, yon leson k kapab ede n avanse. Bondye beni nou. Ann ale. Mari respekte madanm, pa fè fòs ak kalòt kout pye, pou mwen sa menm se pa pale, mwen ki tankou prens ak prensès, timoun yo pa jwenn bon egzanp. Jodi. Jodi a nou fè tout efò nou pou n ka kòmanse yon ti jan bonè e pou nou pa reta. E m panse nou gentan la avè w an lin nan. Nou envite w pataje live la, ede nou priye e n ap ede w priye pou n ka avanse vè lavan. Mwen renmen nou tout oditè oditris emisyon de edikasyon familyal ke pè Bondye bay la avè nou. Salè w se Alma France Liberal. San ou menm emisyon pa gen vi, pa gen valè, avèk ou emisyon gen anpil chalè. Ann viv tankou prens ak prensès. Ann viv tankou prens ak prensès. Pataje live la, pataje live la mes frères et sœurs. Si w renmen travay nap fè a pataje live la se sèl fason w ka sipòte nou. Fwaye kretyen, se la legliz la dwe kòmanse avan. Lè fwaye yo byen mache, legliz yo adore pi byen. Men pou l byen mache, fòk se Jezi k ap dirije. Si ou ta vle mande m kòman, an nou wè kèlke pwen ansanm. Pataje live la mes frères et sœurs. Madanm respekte mari, mete sije zafè deyò, remèt mari w pantalon an. Mwen kontan pou m la avèw nan emisyon an ke pè Bondye bay la avèw. Te madanm, pa fè fòs ak kalòt kout pye, moman sa menm se pa pale, an viv tankou prens ak prensès, timoun yo pa jwenn bon egzanp. Jèn fi, jèn gason, avan w marye fò w mande Bondye avan. Lè w konnen w son vrè kretyen, ou pa fouye men pran konsa. Pou w gen yon Sara, èske w aksepte ou menm pou Abraram? Jèn fi pou gen Abraram, èske ou menm se yon Sara? Si nou vle fwaye nou beni, o madanm respekte mari, mete sije zafè deyò, remèt mari w pantalon an. Si nou vle fwaye nou beni, o mari respekte madanm, pa fè fòs ak kalòt kout pye, moman sa menm se pa pale, ann viv tankou prens ak prensès, timoun yo pa jwenn bon egzanp. Si nou vle fwaye nou beni, o madanm respekte mari, mete sije zafè deyò, remèt mari w pantalon an. Si nou vle fwaye nou beni, o mari respekte madanm, pa fè fòs ak kalòt kout pye, moman sa menm se pa pale, ann viv tankou prens ak prensès, timoun yo pa jwenn bon egzanp. Byenveni, byenveni nan emisyon edikasyon familyal avè votre frè evanjelis Vinor Maximac. Aswè a nou gen yon bèl sijè, yon bèl tèm, solisyon e pwoblèm nan fanmi, nan maryaj la. Aswè a nou pral pale anpil, anpil e ou pral beni. Si nou vle fwaye nou beni, o madanm respekte mari, mete sije zafè deyò. Solisyon, solisyon, solisyon pou pwoblèm nan maryaj la. Si w ta vle pote solisyon nan maryaj ou aswè a, konekte avèk nou toutalè nou pral lage bonm nan e ou pral beni, e mari w pral beni, pitit ou pral beni, ou pral gen yon fanmi erez. Gen anpil gason ki pa ka gen fwaye paske yo chanèl. Jan w chanje chemiz sou do w, ou pa dwe chanje fi konsa. Lè ou fin marye, se pa lè pou wè madanm pa gen bèl fòm. Li Malachi chapit 2 pou wè kòman Kris egzòte w. Si nou vle fwaye nou beni, o madanm respekte mari, mete sije zafè deyò, remèt mari w pantalon an. Si nou vle fwaye nou beni, o mari respekte madanm, pa fè fòs ak kalòt kout pye, moman sa menm se pa pale, ann viv tankou prens ak prensès, timoun yo pa jwenn bon egzanp. Yon dènye. menm la, genyen yon bagay toutan k ap mete pwoblèm nan fwaye. Pwoblèm anbago, madanm kouche nan chanm, mari nan salon. Al li 1 Korentyen 7 vèsè 14, chanje kondit. Si nou vle fwaye nou beni, pran madanm respekte mari, met lespri Jezabèl deyò, remèt mari w pantalon an. Si nou vle fanmi, si nou vle fwaye nou beni, se pou mari respekte madanm, madanm respekte mari. E pou fwaye nou kapab beni, nou salye chak selibatè e selibatris ki la avèk nou nan emisyon an. Nou salye lasè Adeline Marcelin. E nou swete w byenveni nan emisyon an lasè Adeline e adoratris pa nou ke nou renmen nou an cheri anpil. E nou salye lasè Christianie Thomas e byenveni nan emisyon Edikasyon Familyal. Aswè a nou gen yon gwo koze, nou gen yon bèl tèm, yon bèl sijè ki titre konsa, Solisyon pou pwoblèm nan maryaj la. Aswè a nou pral pote anpil solisyon nan maryaj, nan fwaye. E waw, aswè a nou pral beni, nou pral beni. E nou salye w, nou salye w dan le non de Jezi. E ke pè Bondye bay la avè w. Yon fwaye kretyen, se la legliz la dwe kòmanse avan. Lè fwaye yo byen mache, legliz yo adore pi byen. Men pou l byen mache, fòk se Jezi k ap dirije fwaye sa. Si w ta vle mande m kòman, an nou wè kèlke pwen ansanm. Si nou vle fwaye nou beni, pran madanm respekte mari, met lespri Jezabèl deyò, remèt mari w pantalon an. Si nou vle fwaye nou beni, pran mari respekte madanm, pa fè fòs ak kalòt kout pye, moman sa menm se pa pale, mache tankou prens ak prensès, timoun yo va jwenn bon egzanp. Jèn fi, jèn gason, avan w marye fò w mande Bondye avan. Lè w konnen w s on vrè kretyen, ou pa fouye men pran konsa. Pou w gen yon Sara, èske w aksepte ou menm pou Abraram? Nou salye, nou salye, nou salye aswè a chè apot nou. Nou salye chè apot nou, chè apot pastè nou, e zanmi pa nou, e vye frè pa nou, pastè Marc Henry Elie, e k ap fè yon bèl travay nan kominote ayisyèn nan, nan Chili. E n ap swete w bon travay pastè. E menm si w wè chemen an, menm si chemen an e nenpòt jan sa ye n ap avanse. Bondye beni nou, nou salye nou tout. Tankou prens ak prensès, timoun yo va jwenn bon egzanp. Gen anpil gason ki pa ka gen fwaye paske yo chanèl. Jan w chanje chemiz sou do w, ou pa dwe chanje. Nou salye nou tout e m panse n ap avanse la pou nou al kòmanse avèk emisyon an. Gen anpil moun k ap tann nou la, ki la ap tann nou. M panse nou t ap fè anpil ti aranjman teknik, e anpil ti aranjman teknik pou nou te ka avanse byen. E nou salye w, e nou salye tout moun ki anba live lan, e chè pastè nou, se li nou t ap salye, e nou t ap fè yon ti aranjman, nou retounen salye w ankò, lè chè bèje nou, chè pastè nou, chè apot nou, ke Pè Bondye bay l avè w, e nou salye w avèk tout marenn, e manpas, avèk tout Naomi Rebecca, e nou salye chak moun ki anba live lan, e ki vin sipòte nou, ki vin tande, e mo dankourajman, e ki vin fòme fanmi yo, fòme tèt yo, etc. Pou n avanse. E kite m sou di w sa, mè frè e sè, viv an fanmi, viv an koup, viv ak madanm, ak mari, ak pitit, avèk moun menm, d'une fason jeneral, se pa bagay fasil. Mwen swete pi devan lè nou fin fini avèk emisyon sa, nou pral fè yon fòmasyon kòman pou viv avèk moun, paske Viv avèk moun mè frè e sè se pa yon bagay ki fasil waw se yon bagay ki trè difisil pou viv avèk moun pa senpleman madanm ou pa senpleman pitit ou menm viv a madanm ou pa fasil m pa vle diw m pa ta vle m pa ta vle diw yon vwazen yon vwazin e se yon bagay totalman difisil men gen yon vèsè e nou dwe aprann e mete an aplikasyon ki se E Ebre, Ebre 14, li di, Recherchez la paix avec tous et la sanctification, sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Si toutfwa ou pa an pè ansanm avè m, ou pa an pè avèk e vwazen bò kote w la, avèk pastè w la, avèk apot ou an, ebyen, l ap difisil pou wè la face de Dieu. Se sa fè mwen toujou ankouraje w, toujou konekte, Ebyen toujou tande videyo nou yo paske nou ansènye w nou pote de konsèy pou menm pou nou di w kòman ou a viv a madanm ou ki pa fasil, kòman pou viv a mari w ki pa fasil, kòman pou viv a frè w ki pa fasil, kòman pou viv a vwazen w ki pa fasil. Tout sa yo se bagay ki trè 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 difisil men nou kwè avèk Dye. Avèk Dye nap pote viktwa. E nou kontan, e nou kontan pou nou la avèw aswè a, pa de kontan mwen menm m tèlman kontan e pou m la avèw aswè a, m pa ka m pa ka fin esplike kontantman sa, e m pa ka fin esplike kontantman sa tèlman mwen kontan, e tèlman mwen kontan pou m la avèw aswè a. Nou pral demare e nou salye frè e Sonal trè fò ki la avèk nou e ke pè Bondye bay la avèw e. N ap fè ti aranjman pandan nou pral pedale pou la glwa de Dye. Mentenan nou gen yon sijè e ki titre konsa e solisyon pou pwoblèm nan maryaj la. Mentenan e aswè a ou vin aprann avèk mwen e mwen vin aprann avèk ou kelke solisyon enben nou kapab pote nan domèn maryaj. Konprann? Amèn viv avèk moun pa fasil vre non pawòl la se vrèman fò trè byen viv a moun pa fasil e menm sou zanj konprann menm sou zanj ebyen pou viv avèk yon moun li totalman difisil waw nou chak soti nan yon lye diferan nou soti nan yon zòn diferan e pou nou ko abite ansanm se sa mande anpil disiplin chak moun soti nan yon lye diferan nan yon depatman diferan nan yon zòn diferan Pou n koabite ansanm mwen di w mes frères et sœurs li trè difisil men nou kwè avèk Dye avèk Dye pa gen anyen k enposib avèk Dye tout bagay posib avèk Dye n ap ka mete tèt nou ansanm pou n viv avèk Dye menm si ka gen difikilte ti pwoblèm men n ap rezoud afè nou n ap ka rezoud afè nou an nou nou envite w bese tèt ou pandan nou pral lapriyè pou n kòmanse. Dieu d'amour Dieu 3 fwa sen nou envitew a pran premye pa nan emisyon nou aswè a emisyon edikasyon familyal e nou envitew beni chak oditè oditris e kap tande nou la nan lè sa nan mit sa e chak manb legliz inivèsèl la fami inivèsèl yo nan men chak fwaye kap ki la e chak koup ki la chak fanmi ki la chak selibatè ki la avèk nou aswè a beni yo e konsa nou gen yon bèl tèm solisyon e nan fanmi e moun ki marye yo e ou va ede nou a konprann tèm yo byen a diskite tèm yo byen kesyon sijesyon ki va fèt tout va sot anba kontwòl ou avèk nou o non de Jezi nou priye ou amèn e amèn. Mentenan, aprè midi a nou gen yon si bèl tèm e pandan nou pral gen de vèsè tou. Nou pral fè lekti tou. Nou p ap senpleman e pale avè w, men n ap fè kèlke lekti tou ansanm avè w. Paske tèm sa yon ti jan trè trè frajil. Kèk fwa l mande pou nou li Labib e afen ke Bondye kapab mye ede n a konprann e bagay yo. Sa mande pou nou li Labib tou. E sa mande pou nou li Labib tou. Sa fè n ap fè tout preparasyon la. E nou pral li Labib tou. Konprann? Nou pral li Labib. Brèf, nou prale, e yon lòt fwa nou swete w byenveni ankò yon fwa nan emisyon edikasyon familyal. E pa bliye nou gen yon tèm aswè a ki di solisyon pou pwoblèm nan maryaj la. E nou gen yon tèks dò e ki soti nan 1 Korentyen 13 dans le verset 4 a kontinye. An nou li ansanm avèk mwen, ou menm ki gen bib e ouvè l, ou di mari w ouvè bib pa l la e ou menm w ap ouvè bib pa w la, l ap ouvè pa w la e ou menm e l ap ouvè pa w la, epi tou ou menm ki pa ankò marye, ki pa ankò fanmi, enben ouvè bib ou, enben pandan w ap pran nòt pou w al pratike aprè kèlke ane, e pou m pa ta di aprè kèlke mwa. Mentènan an nou li ansanm avèk mwen 1 Korentyen chapitre 13 dans le verset 4 a kontinye. Moun ki gen renmen nan kè li, li gen pasyans, li gen bon kè, li pap anvye sò lòt moun, li pap fè grandizè, li pap gonfle lestomak li ak lògèy. Moun ki gen renmen nan kè li pap fè anyen pou fè moun wont, li pap chèche avantaj pa l. Li pap fè kòlè, li pap kenbe moun nan kè. Vèsè 6, Moun ki gen renmen nan kè li pap pran plezi l nan fè sa ki mal, li pap pran plezi l nan sa ki, l ap pran plezi l nan sa ki vrè. Vèsè 7, Moun ki gen renmen nan kè li sipòte tout bagay, nan nenpòt ki sitiyasyon, li toujou gen konfyans nan Bondye, li pap janm pèdi espwa, l ap toujou moutre jan li gen pasyans. M ta renmen reli ansanm avèk ou ankò vèsè 7 la. Moun ki gen renmen nan kè li, li sipòte tout bagay. Nan nenpòt ki sitiyasyon, li toujou gen konfyans nan Bondye, li pap janm pèdi espwa, l ap toujou moutre jan li gen pasyans. Mentènan aswè a, pi gwo zam, pi gwo zam w ap bezwen e nan fwaye w aswè a, m te di sa lòtrejou nan emisyon an, m te di sa, e m te di sa nan emisyon an, m di konsa gen 3 bagay ki kapab ede w, konprann? E nou te di w gen 3 bagay ki te kapab, ki kapab ede w. Nou te di w gen 3 bagay ki kapab ede fwaye w gen rasin, fwaye w dire lontan. E mwen te di premye bagay mwen te di w se padon resipwòkman pou fwaye w ka solid, pou madanm ou ka renmen w, pou w ka renmen madanm ou, pou nou kapab viv byen, pou nou kapab pote de solisyon nan maryaj yo, premye bagay w ap bezwen gen lakay ou se Padon resipwòk, yonn dwe padone lòt. Dezyèm bagay nou te di w se sipò yonn pou lòt, yonn dwe sipòte lòt. E twazyèm bagay nou la nou te di w sakrifis. Ban m di w bagay, yon fwaye ki gen 4 poto sa, pa 4 poto, ki gen 3 poto sa anndan l, ki gen 3 pilye sa yo anndan l, ebyen menm si van lavalas pase, menm si siklòn pase, ouragan pase, menm si dyab la pase, menm si manman pase, menm si papa pase, ti mari p ap moute, ti mari p ap desann. Yon fwaye ki kiltive, ki gen fakilte, ki gen fakilte sa yo anndan l, ki gen poto sa yo anndan l, ki gen pilye sa yo ladan l ke nou sot site pou a, premye poto mwen di w, ou bezwen gen nan fanmi w pou fanmi w byen mache, sa pa vle di p ap gen pwoblèm. Premye bagay se padon resipwòkman, youn dwe padone lòt, youn dwe padone lòt, padon resipwòk. Toutotan madanm nan ap fè w sa k mal, li mande w padon, ou dwe padone l. Toutotan mari a ap fè w sa k pa bon, li mande w padon, ou dwe padone l. Padon resipwòk, youn dwe padone lòt. Paske m konnen, sa k rele padon an se pa yon bagay ki fasil. Se pa yon bagay ki fasil, madanm nan di konsa, bon mwen menm chak jou ou fè m mal, ou mande m padon, mwen padone w. M p ap ka padone w ankò. Non. Jezi te poze disip yo kesyon. Li di konbyen fwa nou dwe padone ebyen yon moun ki fè nou yon bagay ki mal. E disip yo te di daprè lalwa se 7 fwa. Ebyen li di mwen menm yon moun ki fè yon bagay ki mal, ou dwe padone l 7 fwa 77 fwa. Konbyen moun aswè a ki kapab ede m enimere, ede m konte 7 fwa 77 fwa? Ebyen 7 fwa 77 fwa, ebyen daprè kòmantè biblik la, li di konsa se yon padon alenfini. Sètadi lòske nou de rete ansanm, nou de marye, lòske w ap viv avèk yon moun nan yon kay, yon vwazen, yon vwazin, frè w, sè w, mari w, madanm ou, ebyen fò w toujou vle padone paske w ap rè, ou menm antanke yon kretyen ou bezwen gen espri padon an nan ou. W ap wè Jezi li menm, malgre nèg yo te fin tiye li, kloue l sou yon kwa, ebyen li te rele papa, papa padone yo, yo pa konn sa y ap fè. Sa di toutotan vwazen an, vwazin nan mande w padon, w bezwen padone l. Pou m pa ta di toutan mari w mande w padon, madanm ou mande w padon, w bezwen padone l. Mwen te di w premye poto pou kenbe fwaye w djanm an sante espirityèl, an sante fizik, e m pa ta di moral, ebyen se yon kesyon de padon resipwòkman. Dezyèm bagay nou te di w ke pou fwaye a rete djanm, sipò, sipò, madanm nan dwe sipòte mari li, e mari li, mari a dwe sipòte madanm. Len dwe sipòte lòt. Paske, pandan nou de mari a, mari a gen mès pa l, madanm nan gen mès pa l. Madanm nan dwe sipòte mari a nan mès li genyen yo, e madanm nan dwe sipòte mari a nan mès li genyen yo, mari a dwe sipòte madanm nan nan mès li genyen. Paske ban m di w bagay, menm si w wè ou marye avèk Jàn, Jàn gen mès pa l. Ou marye avèk Jan, Jan gen mès pa l. Chak moun gen mès pa yo. Konprann? Mès pa m nan, se li pa, e pa mès pa w. Mès pa w la, se pa mès pa m. Ebyen, youn dwe sipòte lòt nan mès yo, nan defo yo, nan pwoblèm yo gen, pwoblèm yo. Sètadi, twazyèm bagay la, nou te di w sakrifis. Aprann fè sakrifis pou mari w. Aprann fè sakrifis pou madanm ou. Yon fwaye ki pa gen sakrifis, ki pa gen sipò, ki pa gen padon, se yon fwaye ki gentan kraze. Èske nou la avè m? Yon ti poz misikal pandan n ap avanse avè w. Gen anpil gason ki pa ka gen fwaye paske yo chanèl. Jan w chanje chemiz ou do ou pa dwe chanje fi konsa. Lè ou fin marye se pa lè pou wè. N ap avanse, n ap avanse, si toutfwa nou ta vle li ankò. E tout sa nou di yo, nou te vle li vèsè 7 la ankò pou ande. Moun ki gen renmen nan Moun ki gen renmen nan Kote, ok, vèsè 7. Moun ki gen renmen nan kè li, li sipòte tout bagay. Moun ki gen renmen nan kè li, li sipòte tout bagay. Moun ki gen renmen nan kè li, li sipòte tout bagay. Si w di w renmen m, fò w aprann sipòte m. Ah chérie, je t'aime de tout mon cœur, ke se ok, ke se laba. Ebyen fò w sipòte lè l fè yon erè. Ebyen moun ki gen renmen nan kè li, li sipòte tout bagay. Tout bagay. Nan nenpòt, nan nenpòt ki sitiyasyon. Moun ki gen renmen nan kè l, li sipòte tout bagay nan nenpòt ki sitiyasyon, nan nenpòt pwoblèm, traka, li toujou la pou l sipòte. Li toujou gen konfyans nan Bondye, li p ap janm pèdi espwa, l ap toujou moutre jan li gen pasyans. Mentnan, n ap prale rapid e nou te vle fè lèkti sa pou ou menm, pou nou te kapab rafrechi kè w, antanke pè de fami, antanke mè de fami. N ap prale rapid ansanm avè w. E pa bliye nou di w solisyon pou pwoblèm nan maryaj la. Aswè a nou vin pote 2 solisyon pou ou menm. Ebyen nou gentan kòmanse pote solisyon. Premye solisyon nou pote pou ou, padon resipwòkman. Dezyèm solisyon nou pote pou ou, sipò resipwòkman. Twazyèm solisyon nou pote pou ou, sakrifis resipwòkman, san lakèl fwaye w ap kraze, dyab la ap vini fè sa l vle nan fwaye w. Bi nou aswè a se moutre w ke mari mari avèk madanm nan nou dwe fè tout sa nou kapab pou nou kapab amelyore vi maryaj nou. Objektif nou aswè a se moutre w ou menm mesye marye, ou menm madanm marye, nou bezwen fè tout sa nou kapab pou nou kapab amelyore vi maryaj nou. Paske gen maryaj ki pa bon menm, gen maryaj tout jounen se goumen, tout jounen se diskisyon, tout jounen se pale anpil, tout jounen se yon pwoblèm, pwoblèm sou pwoblèm. Enben aswè a nou di w konsa ke ou bezwen fè tout sa w kapab, enben pou w kapab amelyore vi maryaj ou. Ou pa t marye pou w te nan diskisyon sa yo. Ou pa t marye pou w te nan pale anpil sa yo. Ou pa t marye pou w te nan pwoblèm sa yo. Ou pa t marye, enben pou w te kapab, enben nan tout tip de pwoblèm sa yo. Ok, Mòy, Mòy. Men okontrè, ou te marye pou w te kapab viv byen avèk mari w, ou te marye pou w viv byen ak madanm ou. Si toutfwa, ou pa t ap kapab viv byen avèk madanm ou, poukisa w te marye avè l? Si w pa t kapab, si w pa t ap ka viv byen avèk madanm ou, poukisa w t al marye avè l? Poukisa w t al leve l, enben, ou t al leve l kote l te kouche a, w konprann? W konprann? Ou pa t ap, ou santi w pa t ap ka viv avèk mesye sa, poukisa w t al, ou te dakò pou w te marye avè l? Mwen menm, se bagay m pa ka konprann, w konprann? Ban m yon kòmantè. Pase, sèvitè sa toujou lage bon kòmantè. Ban m wè kòmantè sèvitè a. Bondye beni w frero. E mwen salye chak moun ki anba live la nan yon e nan bay live la nan yon kesyon si moun nan di li e padonew epi li gen yon ti pale ankò li kontinye ap renouvle renouvlel menm sak te pase lontan an èske padon sa se yon vrè padon li ye? E Sètadi si moun nan si moun nan si ou te gon ti pwoblèm avèk moun nan li di li padone ou. Kon ou gon ti pwoblèm li retounen avè l ankò. Moun sa pa t janm padone ou. Sètadi padone pa vle di bliye. Konprann? Padone pa vle di bliye. Men lè gen ti pwoblèm yo, Padone pa vle di Padone pa vle di bliye, men si w di w padone m, fò w padone m avèk tout kè. Sa di si w wè moun nan te di w padone w epi tou kon gen yon ti pwoblèm, li repete sa ankò, ebyen li te padone w nan bouch, men pa t padone w nan kè. Pou mwen menm, kòm m panse kesyon an se pa pou mwen menm sèl li ye, kesyon sa se kesyon sa se pou tout oditè yo, e pou tout moun k ap ki anba live la k ap tande. Pa mwen menm sèl sèvitè a poze kesyon. Pou mwen menm, m gentan cho m reponn. E sa pa yon vrè padon. Kote ki gen vrè padon an, e madanm nan dwe bliye sa. Mari a dwe bliye sa. E se lè sa. Si gen yon bagay ki pase nou ka repete yon lòt bagay. Men, pèdi tan ap repete menm bagay la, m wè li pa bon, li pa bon. Konprann? Li pa bon. Li pa bon. Sa se, se sa m wè, m pa konn pou nou menm. Se sa mwen m pa konn pou nou menm kòman nou tap reponn mwen menm se konsa mwen tap ka reponn kesyon an. Èske gen yon lòt moun kap bay yon eleman de repons? Bondye beni nou, Bondye beni nou. E m panse pa mwen menm sèl non sèvitè a poze kesyon an. Li poze tout moun ki anba live la kesyon an. Depi w anba live la, enben kesyon sa se pou ou tou. Konprann se tout moun ki anba live la, sèvitè a poze l kesyon an. Sa di ke yon vrè padon, e yon si w toutfwa ou padone m, m pa ka nan plede ap repete l. Si toutfwa li padone m, li pa plede ap repete l. Depi li ap repete l, pa, ou padone m se vre, men padon an pa t jistifye. M pa konn si nou dakò, e si gen yon lòt moun k ap fè yon lòt entèvansyon, fè l, paske kesyon an, se nou tout li, se pou nou tout kesyon an ye. Ja, n a prale, n a prale, e n a prale rapid, e nou di w ke. E bi leson nou aswè a, objektif nou aswè a se Enben se pou moun ki marye yo fè tout sa yo kapab pou yo kapab amelyore enben e maryaj la, pou yo amelyore vi santimantal yo. Ban m wè, gen yon lòt entèvansyon, ban m wè l ankò, frè Telis Fondy. Si l padone w, li pa dwe ap repete l detanzantan, nou, detanzantan. Nou dwe bliye sa k te pase antre nou. Fòk li pa donnen ni nan kè ni nan bouch. Fòk li padone ni nan kè ni nan bouch. Trè byen, se bèl entèvansyon sèvitè. Si toufwa ou di ou padone m te gen yon bagay ki pase, ou pa ou pa dwe ap repete l toujou. Madanm marye ki gen mès sa, medam yo fò nan sa anpil. E medam yo fò nan sa anpil, depi yo te gen yon ti pwoblèm avè w, yo di w wi yo padone w, yo a sa fini. Enben yo toujou ap raple w l, yo toujou ap di l, sa moutre ke Ou te padone l nan bouch men nan kò pa t janm padone l. Padon an dwe fèt d'une façon ebyen definitif. Mwen pap an trè byen sè Alma Frandy mwen pap repete l. Sa se trè byen e m swete tout moun ki anba live la lè w fin gen yon ti pwoblèm a mari w oswa a madanm ou si w di w bliye sa se pou w bliye sa nèt ale. E depiw padone ou dre fini ak sa. Se trè byen la sè Adeline Massenet yon vrè yon selibatè vif. Ebyen trè byen depi ou padone ou dwe fini avèk sa. Se trè byen. Ou wè se sa wi ki pou fè nou mache byen nan fwaye a. Nan fanmiy lan. Toutotan nou pa ka padone epi pou nou bliye sa, nou pap janm ka mache byen non. Mwen salye, mwen salyew nan non Jezi parenn ke gras Bondye kouvriw avèk tout fanmiy lan. Mwen salye egalman fiyèl, ke gras Bondye bay la avèw. Pa bliye mwen diw objektif mwen aswè a se e ou menm ki marye, ki marye, ou menm gason, fanm ki marye, ebyen ou fè ou dwe fè tout efò pou kapab amyelo am pou kapab amelyore ebyen vi vi maryaj la pou sispann gen diskisyon, pou sispann gen pale anpil etc. Labib pa di maryaj se yon bagay ki fasil waw trè byen labib pa di maryaj se yon bagay ki fasil an nou li ansanm avèk mwen nan 1 Korentyen chapitre 7 dan le vèsè 28 1 Korentyen 7 vèsè 28 labib pa di maryaj se yon bagay ki fasil menm labib konnen maryaj se pa yon bagay ki fasil labib konnen maryaj se yon bagay ki trè difisil viv avèk moun Labib konnen sa pa fasil. Sa fè wap wè, Jezi tèlman konnen viv avèk moun pa fasil, viv nan maryaj tèlman difisil, li di yon moun ki pa marye li fè byen. Yon moun ki pa marye li fè pi byen ke yon moun ki marye, paske yon moun ki marye ou gen pou wè anpil bagay, anpil bagay. Sa fè apotre Pòl di marye bon, pa marye pli bon. Konprann? E apotre Pòl konseye li di, si yon moun te kapab rete kon li pa marye, li te kapab fèl pi byen paske Vi maryaj se pa yon vi ki fasil, se yon vi ki gen anpil pwoblèm. Ann nou wè ki sa Labib di konsènan sa. 1 Korentyen 7 dan le vèsè 28. Ann nou li 1 Korentyen 7 vèsè 28. 1 Korentyen 7 vèsè 28, ann nou li li. Si l ta vle marye tou, li mèt. Li pap fè okenn peche. Konsa tou, si yon jèn fi vle marye, li pa fè peche pou sa. Men, moun k ap marye yo pral gen kont traka yo nan lavi a. Mwen pa ta renmen wè sa rive yo. Moun ki Moun k ap marye yo ap jwenn kont pwoblèm yo nan Moun k ap marye yo, ebyen, ap jwenn anpil pwoblèm nan maryaj la. Se sa wi, nan 1 Kontyen 7, dan le vèsè 28 la. Si w al li li, w ap rè li. Sètadi, lòske Ou marye menm la bib konnen ebyen gen anpil diskisyon gen anpil pwoblèm gen anpil difikite e gen dyab ki kanpe pou kraze maryaj e fwaye kretyen yo tou mentenan nou di konsa menm la bib la bib pa di maryaj la se yon bagay ki fasil daprè 1 korentyen 7 vèsè 28 maryaj se yon bagay ki difisil viv a moun pa fasil men de moun ki marye yo ka fè anpil bagay pou gen mwens pwoblèm posib nan maryaj yo e pou Youn fè lòt gen plis kè kontan. Daprè Pwovèb, daprè Pwovèb 17 dan le vèsè 22. Li ta bon pou nou li Pwovèb 17 dan le vèsè 22. Sètadi ke malgre viv nan maryaj la pa fasil, men ou menm ki marye ou bezwen fè tout sa w kapab pou kapab amelyore, enben pou kapab gen mwens pwoblèm. Tout sa w wè ki bay madanm nan pwoblèm, Evite li. Tout sa ou wè k ba mari a pwoblèm, evite l. Si w wè mari a gen pwoblèm avè w se tchat ou tchat nan telefòn twòp, Evite sa. Si w wè mari a gen pwoblèm avè w, li wè w toujou ap pale avèk ex mennaj ou a, ebyen pa pale avè l ankò. Gen moun malgre l fin marye, li gen konbyen pitit, li toujou an kominikasyon avèk ex mennaj li. Avèk nèg, ebyen li te gentan fè 2 zan, 3 zan renmen avè l la avan. Kite m di w, si nèg sa te renmen w tout bon vre, ebyen li t ap marye ansanm avè w. Si fanm sa te renmen w tout bon vre, li t ap marye avè w. Yon moun ki te kite w nan move kondisyon, yon moun ki te ba w vag nan move kondisyon, ou pa gen anyen pou wè pou w ap plede kominike a fanm sa, kominike avèk nèg sa tout jounen, ki kapab, ebyen ki koz kapab vin mete yon pwoblèm nan fwaye w. Gen fi ki pa dakò pou kominike avèk ex mennaj ou, gen nèg ki pa dakò pou kominike avèk ex mennaj ou. Si w wè se sa k ap bay pwoblèm nan fwaye a, evite sa! Fèt nou dwe fè tout sa n kapab pou n kapab amyelo ebyen rann amelyore pou n kapab gen mwens nan pwoblèm nan fwaye. An nou li e Pwovèb chapitre 17 dans le verset 22. Pwovèb 22 vèsè 17. Pwovèb 17 vèsè 22. An nou li. Kè kontan bay lasante, men lè ou kagou w ap deperi sou pye. Tande byen wi. Nou di konsa ke kè kontan bay lasante, men lè ou kagou w ap deperi sou pye. Sètadi ke aswè a, ou menm ki marye ou bezwen fè kè w kontan avèk, ou menm ki marye ou bezwen fè kè w kontan avèk madanm ou, ou bezwen pran plezi a madanm ou. Ou menm ki marye ou bezwen fè kè w kontan avèk madanm ou, avèk mari ou, Pran tout plezi w avèk mari w. Tout plezi w konnen ou kapab pran avèk mari w pou fè kè mari w kontan, pran l. Tout plezi w konnen ou kapab pran avèk madanm ou fè kè l kontan, pran l. Konprann? Ou bezwen pran l. Sètadi ke, poukisa ou bezwen fè kè madanm ou kontan? Ou bezwen fè kè mari w kontan? Se paske nan Pwovèb 17 dan le vèsè 22 li di, Kè kontan bay anpil sante. Lè kè w kontan, lè kè w kontan, Labib di w ap viv an sante. Men lè kè w sere, ebyen, ebyen, ou p ap kapab viv an sante. Tristès. Gen anpil moun ki marye, se nan mitan tristès y ap viv. Gen anpil moun ki marye, se nan mitan pwoblèm y ap viv. Gen anpil moun ki marye, tout jounen yo gon dlo nan zye yo. Kanpe. Yo gen yon tristès kanpe. Mari ap mal pale avèk yo, mari ap mal ap mal jere yo, mari ap joure yo, yo anvi wè mari a, yo pa ka wè mari a, yo anvi wè madanm nan, yo pa ka wè madanm nan, ebyen nou bezwen fè tout sa n kapab pou nou chase tristès nan fwaye a, pou n chase ebyen tristès nan fanmi lan, ebyen pou nou mete lajwa. Lòske nou an jwa, n ap gen e viv an sante. E m ap di w sa, si kè madanm ou pa kontan, ebyen, e, m ap di w sa, ban m redi w l, si kè madanm ou pa kontan, ou menm ki poko ka fè timoun, ou menm ki poko ka fè timoun, si kè madanm ou pa kontan, ou kapab wè madanm ou vin pè w, ebyen li pa janm ka ansent pou ou. Konprann? E si kè madanm ou pa kontan, w ap wè madanm ou mèt ap manje, li p ap janm gwo. Si kè madanm ou pa kontan, ebyen w ap tande tout fi ap renmen mari yo, ebyen mari w la, madanm ou p ap janm renmen paske kè l pa kontan. Sa fè ou bezwen fè tout sa w kapab pou w kapab fè kè madanm ou kontan. Konprann? Pou fè kè mari w kontan. Amelyore a, amelyore pwoblèm yo e nan vi maryaj la. Mentenan, n ap avanse, nou di w ke nou te li li. Nou pral nou pral egzamine kèk pwoblèm anpil moun marye yo konn rankontre e nou va wè kijan prensip biblik yo kapab ede maryaj la lè yo nan sitiyasyon sa yo. Aswè a nou pral souliye e nou pral wè kèlke pwoblèm moun yo toujou andire, moun yo toujou jwenn anndan maryaj yo. Nou gen yon premye pwen ansanm avèw aswè a, e si w gen kesyon, sijesyon ou mèt poze, si w gen poze yo, si w gen kòmantè nap pran pandan nap fè yon ti poz mizikal pandan nou pral rantre nan premye pwen an pou la glwa de Dye. M pa konn kòman w santi w, mwen m santi m ap beni. Yon fwaye kretyen se la legliz la dwe kòmanse avan lè lè fwaye yo ap byen mache legliz yo mache byen e adorasyon e li bon li agreyab sa fè e sa fè mwen menm m fè tout sa m kapab pou m wè si m kapab viv byen ak madanm mwen ki pa fasil e madanm mwen fè tout sa l kapab tou pou l viv avè m ki pa fasil paske m gen anpil mès madanm mwen gen anpil mès tou. Konprann? Fòk nou di bagay la. Mwen gen anpil mès, madanm mwen gen anpil mès. Sa vle di ke enben, enben mwen menm m bezwen fè tout sa m kapab pou m pran, pou m aprann konprann madanm mwen nan mès ke l genyen an. E m ap di w yon bagay, pi gwo mès, pi gwo mès medam yo genyen, yo pale anpil. Pi gwo pwoblèm medam yo genyen, pi gwo mès yo genyen, pi gwo pwoblèm yo genyen, yo pale anpil. Yo pale anpil. Sa fè gen nan yo ki di, Sa fè gen nan yo ki di, enben bouch yo se baton yo. Nou wè kèlke kòmantè. Trè byen. Vrè remèd e fwaye a se krentif pou Bondye epi lapriyè. Se trè byen. E lòske ou gen krentif pou Bondye, e menm jan ou te a di la krent de Letènèl se kòmansman de la sajès. Se trè byen sèvitè. Yon fwaye, lòske yon madanm a yon mari genyen krentif pou Bondye, E yo rete dan la priyè enben yap pote siksè. Se trè byen bèl kòmantè. Yo di men si moun nan pa repetel men li toujou kenbel nan kèl eskel bon. Non li pa bon sèvant. Pa repetel li toujou kenbe li toujou rete nan kèw la li pa bon. Konprann. Sè ta di lè mariw te fon bagay ou diw E tout sa fini, ou padone l, ou dwe padone l nèt. Lè madanm ou te fè yon bagay, ou di sa fini, ou padone l, ou dwe padone l nèt. Se trè byen sèvant, e bèl kòmantè. N ap avanse, fè kòmantè yo, fè sijesyon epi nou menm n ap li l pou lòt moun tande, si w gen yon reyaksyon kapab fè l. Aswè a nou gen yon bèl tèm solisyon pou pwoblèm nan maryaj la. Mentenan nou gen yon premye pwen ki di, Lè nou tankou de etranje nan kay la. Premye pwen n ap jwenn ansanm avè w, e lè nou tankou de etranje nan kay la. Kèk fwa nou konn wè moun yo marye, e nou konn jwenn moun yo marye, men yo tankou de etranje nan kay la. Kòman de moun k ap marye kapab deveni kòm de etranje? De moun ki marye ki devni kòm de etranje. De moun ki marye ki toujou rete kòm de etranje se lòske yonn pa ka konprann lòt. Madanm pa ka konprann mari, mari pa ka konprann madanm. Tout jounen se yon diskisyon. Madanm di agoch, mari di adwat, mari di adwat, madanm di agoch. Ebyen nou vin de tankou de etranje nan kay la e nou vin ta sanble nou pa pale menm lang. Lè nou tankou de etranje nan kay la. Ann ale. Lè yon moun marye, lè yon moun marye konstate ke li, li, li ak konjwen an ap viv tankou etranje, li dwe panse ak, li dwe panse bagay ki gen plis enpòtans lan. Lapè Bondye avè w. Lè de moun marye, epitou youn nan nou nou santi n ap viv antanke de etranje, enben nou dwe panse avèk sa ki gen plis enpòtans lan. Maryaj se yon bagay ki gen anpil enpòtans. Viv an fanmi se yon bagay ki gen anpil enpòtans. Vi maryaj tèlman gen anpil enpòtans mè byeneme, nan Ebre chap nan Ebre li di, Nou menm mesye, madanm, moun ki marye yo, Bondye gen poun jije nou. M byen si Ebre 4 dan le vèsè 13, Ebre, Ebre 8 vèsè 13 konsa, li di konsa, èske nou pa konnen Bondye gen pou jije moun kap mennen movèz vi yo? Si, banm wè si m ta wè pati sa. Si m te wè pati sa m ta moutre w kòman maryaj la se yon bagay ki fwajil, yon bagay pou nou konsidere anpil anpil paske Bondye gen pou jije moun k ap viv an fwaye yo. Sètadi ke lòske w marye w santi ke w ak madanm lan n ap viv antanke de etranje, enbyen kisa nou bezwen fè? Nou bezwen kanpe pou nou reflechi, pou nou lapriyè jan sèvitè a sot di a, enbyen pou di, Seyè, poukisa m pa ka konprann madanm mwen? E madanm lan dwe kanpe pou l di, Seyè, poukisa m pa ka konprann mari mwen? An nou li, e an nou wè si nou kapab jwenn li. Ke se pa Ebre 13, vèsè 8 konsa. Ebre 13, trè byen. Ebre 13, vèsè 8, non, Ebre 13, vèsè 4. An nou li ansanm avèk mwen nan Ebre chapitre 13, dan le vèsè. Trè byen frè Thelismon. yon bèl kòmantè, nou li kòmantè a, li di fi a bezwen fè tout devwa li lakay la anvè mari li, se trè byen, e mari a osi dwe fè tout devwa li anvè madanm li. Se trè byen, bèl kòmantè, youn dwe fè devwa yo anvè lòt. Trè byen, an nou li Ebre chapitre 13 dans le vèsè 4 la pou nou wè, ou menm k ap jwe ak maryaj ou an, ou menm ki vle marye san w pa konn kisa maryaj ye, ebyen nou envite w li li, e mwen envite w li e pati sa e pou wè kisa labib di. Maryaj se yon bagay tout moun dwe respekte anpil. Maryaj se yon bagay Maryaj se yon bagay tout moun dwe respekte anpil. Kisa m vle di w? Mwen di w maryaj se pa yon pezantri, maryaj pa jwe. Si w pa pare, ou pa di wi. Gen moun ki panse m ap marye jodi, demen m a divòse. Non. Labib di m nan Ebre 13 dan le vèsè 4, li di maryaj se yon bagay tout moun dwe respekte anpil. Ann ale poukisa? Moun ki marye yo dwe rete fidèl youn ak lòt. Bondye gen pou jije moun k ap mennen movèz vi yo ansanm ak moun k ap fè adiltè yo. Maryaj se yon bagay tout moun dwe respekte. Maryaj se yon bagay tout moun dwe bay valè paske Labib di konsa, Bondye gen pou jije moun k ap viv nan movèz vi yo. Manman li di, moun ki marye yo dwe rete fidèl youn anvè lòt. Sa vle di ke ou menm ki panse maryaj se yon plezantri li ye, ou kapab fè sa w vle, non. Bondye di non ou pa kapab fè sa w vle paske maryaj se yon sakreman sakre, se yon òdonans sakre. Ebyen moun ki te enstitiye maryaj la li rele Dye. Ebyen se Dye menm ki a enstitiye le maryaj. Sa vle maryaj la se yon bagay ou bezwen fè plezantri avèl, se yon bagay ou bezwen bay an konsiderasyon. Lòske w remake ou menm ak madanm nan nap viv tankou chyen manje chyen, tankou chat ak chat, e tankou enben e de etranje nan kay la, dominiken avèk ameriken, dominiken pale espanyòl, ameriken pale anglè, youn pa ka konprann langaj lòt, enben ou bezwen lapriyè, ou bezwen reflechi, enben pou nou kapab pran sa ki enpòtans lan ki se, enben pran tan pou nou lapriyè pou youn nan nou, pou youn kapab rive konprann lòt. Maryaj, maryaj se byen yon moun ki marye genyen ki gen plis enpòtans. Nou diw maryaj se yon byen. Trè byen, maryaj se yon eleman sakre. Wi, maryaj se yon eleman sakre. Kiyès ki kiyès ki sakre maryaj la? Se Dye. Trè byen, sèvitè nou salye w, se nou sèvant. E maryaj se yon bagay sakre. E mentenan nou di konsa ke paske moun ki marye yo dwe rete fidèl youn anvè lòt paske Bondye gen pou jije yo. Lòske nou rema, nou di konsa ke maryaj la se tankou yon byen li ye pou ou menm. Maryaj la tèlman yon bagay sakre, enben maryaj la devni kòm yon byen li ye pou ki gen anpil, anpil enpòtans. Ou bezwen bay maryaj ou valè. Enben ou bezwen bay madanm ou, mari ou valè. E li dwe, enben, enben, e priyorize l nan tout lòt bagay. Ou dwe priyorize maryaj la, ou dwe bay maryaj la valè nan tout bagay. Gade pou wè kòz pwoblèm nan si se pa nan fason ou jere tan ou. Lòske ou gen pwoblèm avèk madanm ou, madanm ou pa ka konprann ou, madanm nan pa ka konprann ou, mari a pa ka konprann ou, ou bezwen fè yon analiz pou wè èske M wè yon kòmantè, banm li kòmantè. Pase mwen sansib pou kòmantè m anpil. Mwen sansib pou kòmantè m anpil, banm li ti kòmantè sa. Pase mwen menm m tèlman sansib pou ti kòmantè. M tèlman sansib pou ti kòmantè, mwen wè yon bèl kòmantè la. Yon bèl kòmantè la. An nou li kòmantè sa ansanm, yon sèvitè voye. Mwen menm, mwen menm mwen sansib pou kòmantè m. Mwen wè gen yon kesyon, nou pral reponn kesyon, pa pwoblèm. Mwen salye tout moun ki anba live la paske pawòl Bondye moun ki renmen nan kèl li dwe sipòte tout bagay tout bagay li dwe sipòte tout bagay mwen tout men ok ok men tout fwa yon vòlè antre lakay mwen Li di si pou li pa touyem se poul kouche avèk madanm avèk madanm mwen kisa mwen dwe fè nan ka sa woy se Mezanmi gad yon kesyon frè Josué pozem li di konsa ke mwen dakò li di. Waw, waw, waw. Se yon gwo kesyon, gwo kesyon. Ede m mè byeneme, ede m, m santi m pa ka reponn kesyon sa a. Li di mwen salye nou tout moun ki anba live la paske e pase pawòl Bondye moun ki renmen nan kè l li dwe sipòte tout bagay, tout bagay. Men tout fwa mwen yon vòlè antre lakay mwen li di si pou l pa touye m se pou l kouche ak madanm mwen. Men kisa mwen dwe fè nan ka sa sèvitè oh! Frè Sonal edem, kesyon sa rèd wi. Frè Sonal edem, moun ki anba live la edem. Map kite moun ki anba live la edem avan m reponn paske m santi kesyon tèlman gwo pou mwen. Kisa sèvitè a dwe fè nan ka sa? Moun ki anba live la edem fè kòmantè, fè sijesyon, aprè kòmantè nou sijesyon nap kapab bay opinyon pa nou. An nou yon dezyèm kesyon pou la glwa de Dye pandan nap reflechi sou kesyon sèvitè Jozye a. Mwen gen yon kesyon mon frè kiyès pastè kite marye Adan ak Èv? Se yon bèl kesyon sèvant lan poze, m pa konn èske se yon sèvant e se yon sèvitè? Èske se yon sèvant ou se yon sèvitè ki poze kesyon sa? Li di m li gen yon kesyon e kiyès ki te ma. Tcha e mwen gen yon kesyon mon frè kiyès ki te pastè ki te marye Adan avèk Èv? E map reponn ou e map reponn ou e pat gen yon pastè ki te marye Adan avèk Èv men se Dye ki te marye yo. Nan moman poko te gen pastè, nan moman poko te gen pastè, e se Dye enben ki te kòm pastè ki te marye Adan avèk Èv. Se Bondye ki te marye yo. Nan Jenèz chapitre 2 dans le verset 24, Dieu dit c'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère, s'attachera à sa femme, et les deux deviendront une seule chair. Kiyès ki te marye Adan avèk Èv? Se Dye ki te marye Adan avèk Èv. Waw! Se Dye ki te marye avèk Adan avèk Èv. M panse m reponn ou, se pa yon pastè ki te mare l non, okontrè se Dye, se pa yon pas, eskize, se pa yon pastè ki te marye l non, men se Dye ki te marye li. Bondye beni w. Nou gon lòt kesyon wi, ban nou gon lòt kesyon, m panse w satisfè wi sè mwen. Yon lòt kesyon ankò, èske, èske, èske se yon obligasyon pou yon moun marye fòk li genyen yon bag? Non! Li pa gen, pa gen obligasyon pou w marye avèk bag. E ou pa gen, pa gen oken obligasyon pou w marye avèk bag. Ou pa gen obligasyon pou w marye avèk bag. E ban mwen kwè, m pa kwè m te marye ak bag non. M pa kwè m te marye ak bag. Se aprè m fin marye m achte yon bag. Mòy! Mòy! Nou te marye ak bag lè n t ap marye a non? Hein? San bag, trè byen. M sot mande madanm mwen, lè m t ap marye, e m pa t marye ak bag. Se aprè mwen achte bag. W ap wè dwèt mwen, men mete m pa mete. Konprann? Poukisa m pa mete l pa pou anyen. Sa pou anyen, m genlè l ok nan valiz mwen. Lè li nan valiz mwen. Li pa obligasyon pou marye avèk bag. E pa gen yon tèks biblik ki di lè w ap marye, fòk ou gen bag. E sa, sa se bagay e leve jwenn. E nou pran awòm. E nou pran awòm, se pa yon bagay. Men sa fè le pli souvan yo itilize bag la, paske bag la se yon senbòl de alyans ke li ye. Men alyans lan se nan kè l fèt. Bondye beni w. Yon lòt kesyon ankò, ok, ok. E mwen m panse m gentan reponn kesyon sa. E m panse m gentan reponn kesyon sa. E E nou gen yon lòt kòmantè, li di konsa, e la sè Adeline li di, si w gen konfyans nan Bondye, pa pè, paske ou konn kisa Bondye ka fè. Trè byen, bèl entèvansyon. E entèvansyon sèvant lan, li di, si toutfwa w gen konfyans nan Bondye, ou pa bezwen pè, paske ou konn sa Bondye ka fè. Trè byen, pandan, pandan e vòlè a rantre lakay ou, di w, pou l pa tiye w, fò l kouche ak madanm ou. Kisa w bezwen fè? M ap, m ap, m ap prale nan menm pwofil avèk, avèk E entèvansyon sè Adeline nan. Ou leve men w anlè epi w lapriyè, ou di Seyè, ke volonte w fèt. E ou mande Bondye pou bloke zam, ou mande Bondye pou bloke peni, ou deklare se pou tout peni kanpe rèd, se pou tout peni frèt dan le non de Jezi. Lè yon moun rale yon zam sou ou, di zam dan le non de Jezi, ou san zefè. Enben se pou w di, ou leve men w anlè, ou di, Peni m deklare o non de Jezi ou sanzefè. Epi tou peni an gentan mouri lontan wi. Li gentan mouri lontan wi. Amèn sè Adeline. An se yon sèvitè. Mèsi. E mèsi. Paske Bondye te wè Adan pat ka viv sèl. Paske son pi gwo desepsyon li te kapab ye pou pou wè vòlè an te lakay ou, li kouche madanm ou, pa konn si l pap kite l, si l pap ba l sida, si l pap ba l enfeksyon etc. Sètadi ke son pi gwo desepsyon. Sètadi ke jan nou te di w la, enben pa gen lòt bagay ou ka fè, e menm jan Som 11 di a, quand les fondements sont renversés, les justes que feront-ils? Enben pa gen anyen nou ka fè nan moman pwoblèm yo ke lapriyè. Sa w ka fè se lapriyè. An nou lè. Li di, mwen vòlè mèt pran tout sa ki nan kay la, si se volonte Bondye, e pou l pran, e pou l pran, men, kanta pou madanm mwen, pa manyen l. Sèvitè sa p ap kite moun manyen madanm li. Li di vòlè mèt pran tout sa k lakay li, m'en kanta madanm li, pa manyen l. Se trè byen. Kanta madanm li, pa manyen l. N ap avanse pou nou entèvansyon toujou. Gen fi ki di si pa gen bag li pap marye. Yon fi ki di li si pa gen bag li pap marye, fi sa se dèyè bous li ye li poko janm vle marye. E mwen di yon fi ki di si li pa jwenn bag li pap marye, fi sa dèyè bous. Anpan li poko janm vle marye. Dayè se pa bag la k maryaj la, se nou menm ki maryaj la. Si nou gen posiblite pou nou fè bag la, ke non Bondye beni, nou fè bag nou, m pa di nou pa marye ak bag, si nou gen aksè pou nou fè bag fèl, men si nou fè nou wè 4 ap mare 3 nou pa ka fè anyen, olye nou benyen nan peche pito nou marye san bag. E yon fi ki di sa, fi sa mwen konsidere kòm yon moun kap chèche bous. Kesyon an gen 2 vòlè daprè mwen menm. Pafwa Bondye bezwen gade kote ou ye anvè madanm nan si gen e posibilite ou wè e konba jis kobou èske konprann kèkfwa Bondye ap gade kijan w ye avèk madanm nan èske wap kenbe konba a jis kobou. Èske w ap kenbe konba jiskobou? Dezyèm volè a, si vòlè vyo si si vòlè vyole, si vòlè si vyo si enben si vòlè vyole l pa gen lechwa. Pa gen lechwa. Mwen kwè E jan nou sot di yo la avèk Dye m kwè Dye ap toujou fè aparisyon l. Mwen te gentan ba w remèd la deja. Wi trè byen sè Adeline e labib konnen bag la se yon alyans kòm alyans men labib pa di tou nou gen yon obligasyon lè nap marye nou bezwen mete bag mwen pa di yon moun pa yon moun pa dwe marye ak bag se pa sa m di men si tou fwa Mwen anvi marye avèk mennaj mwen, mwen pa gen posiblite pou m achte bag, e mennaj la di depi m pa jwenn depi pa jwenn bag i pap marye avè m, pandan m tonbe nan peche avè l plizyè fwa, kisa w wè nan sa? Sa ta èske se bag la k maryaj la? Non. Nenpòt lè w kapab fè madanm nan kado bag la, nenpòt lè w ka fè mari a kado bag la. Se pa bag la ki dwe maryaj la, men se nou menm ki dwe maryaj la. Kotew pase yap wè se moun angaje. Non m dakò wi. Pa egzanp mwen menm angajman m nan se nan kèm potel wi. Pandan m pa gen bag nan menm m pa angaje sèvant. Wi m angaje. Sa di ke se pa bag la kap pral fèw se pa bag la kap kap kenbe dinitew non men se ou menm menm wi ki kenbe dinitew. Mwen kote m pase m di se moun marye m ye, kote bag mwen m di bag mwen, m di maryaj mwen nan kèm li ye, eske m pral pran yon lòt fi sou madanm mwen non! E pa nan bag la m pap pran, se pa bag la m bezwen, se pa bag la ki la ki dwe la kòm siy nan, men siy nan dwe nan kèm. Yon moun ki marye avèk bag se trè byen si w gen posiblite, men si w pa gen posiblite, ou pa gen obligasyon pou w marye ak bag, paske labib pa di sa. Mwen te konprann, mwen te manke konprann kòmantè a. Ok. Si yon moun pa prete bag oubyen ok. Si yon moun si yon moun nan pa prete bag oubyen eskou eskonte kòb achte yon bag. Menm prèt kap selebre maryaj la ap mal regade moun nan moun nan lap marye a. Paran fi a ak paran fi a ak asistans yo ki vini nan maryaj la, si moun nan pa gen bag sa kap koz sa ka koz si moun nan pa gen bag, an nou wè rès kesyon yo, si moun nan pa gen bag sa ka koz etc bagay. Sètadi ke mentenan m konprann sa w di a, e se pa bag la ki enpòtan, ban m di w mwen menm, mwen di w sa, mwen menm pèsonèlman lè m t ap marye m pa t gen posiblite m achte bag, m pa achte bag. Men moun k ap marye ki gen posiblite a pou achte bag la, achte, an nou fon lojik. Yon moun k ap marye, jan w sot di a, se prete li prete kòb pou li achte bag. Se eskonte li eskonte kòb pou li achte bag. Èske w pa wè moun sa, moun sa peche? Yon moun k ap prete, yon moun ki prete, yon moun k ap eskonte kòb pou l achte bag, pou l fè fèt nan maryaj. Daprè Labib, moun sa peche wi. Kòman m ka esplike sa? Labib di kontante ak sa Bondye ba w. Labib di pa fè grandizè. Labib di pa konvwate. Kontante ak sa w genyen. Ah! M ap kite nou rès. Ban m ale, ban m rès kòmantè. Bon travay mon mon frè. Mwen kontan travay w ap fè a. Ankouraje se yon oditè depi Chili. Trè byen, mèsi anpil sèvitè. Nou menm nou Chili tou. E nou Chili, nou se Chili nou twouve nou tou. E nou twouve nou isi Santiago, yon kote ki rele Conchalí. Se trè byen sèvitè. E ede nou priye, n ap ede w priye. Emisyon sa pase chak samdi a 8 è 45 pou 10 è edmi e chak dimanch a 8 è 45 pou 10 è edmi. Sa vle di ke toujou konekte, toujou pataje live la. E nou gen anpil bèl seri de enfòmasyon. Ou menm ki fenk konekte avèk nou ka toujou e rantre sou paj nou, abòne avèk nou e tande rès videyo yo. E m panse m kwè w ap beni. M pa konn si w marye deja? Eskize m oblije met yon ti dlo nan motè a. E mizik mwen kanpe. E mizik mwen kanpe, li pa jwe, m pa konn sa k ap pase. E m pa konn sa k pase mizik mwen. Amèn, amèn, sèvitè Bondye beni w. Trè byen, se trè byen. M pase solisyon frè mwen. E si yon vòlè ta rantre pou ta vin fè dega sa, de men w anlè. Ou deklare dan le non de Jezi ke tout peni fwiz. Rete rèd. Epi peni ap rete rèd, peni ap fwiz. Anyen pap moute. Sa map diw la m fè eksperyans sa. Mwen menm, gen nèg ki konn vin tire m ak zam, epi m bloke zam nan. Konprann? Gen moun ki konn vin tire m epi m disparèt. Konprann? Sètadi ke m fè tout eksperyans sa yo. Sa di ke yon nèg panse pou y ay fin avèk madanm ou yon tèl fason, enben ou dwe di dan le non de Jezi peni kanpe rèd. Dan le non de Jezi zam kanpe rèd. Dan le non de Jezi vakabon kanpe rèd. Konprann? Epi y ap kanpe rèd. Konprann? Y ap kanpe rèd, li p ap ka moute, li p ap ka desann. Sa m konvenk yo deja, mwen fè eksperyans sa yo deja. N ap avanse, n ap avanse, n ap avanse. Ok, mwen poko fè sa. Enben trè byen, kòm ou poko fè sa, m swete w fè sa. E non, m pa konn ou di w poko fè sa, m pa konn si abòne ou poko abòne, osnon se marye ou poko marye. Se marye ou poko marye, ke Bondye fache avè w, m panse w ap pran bèl nòt la. E si tout fwa ou poko marye, m panse ou va pataje videyo sa avèk fiyanse w si w genyen, pou y kapab viv sa k ap pase la a. N ap ale rapid e pou nou kapab fini ansanm avèk e premye pren an. E m panse nou gentan gen 9 è 45, e n ap fini a 10 è edmi. Nou gen tan devan nou pou fè kesyon, fè sijesyon, si tout fwa ou vle. Mizik, mizik la kanpe mè frè e sè, m pa konn sa k ap pase. E mizik mwen kanpe, e mwen ta ban nou ti gout yon ti mizik, mwen l kanpe. Ja, mizik mwen kanpe, pa m pap soliman. E m pa ka fè anyen pou mizik la kanpe a, sa m ka fè pou mizik la, m pa ka fè anyen, mizik la, mizik la kanpe. Ja, m panse nou pral balanse de 9 ankò a mizik la. Bondye beni nou. Mentenan, n ap prale, n ap avanse. E, ok, ou poko marye. Trè byen sèvitè m swete w priye lè w gen pou may Bondye fè w fè yon bon chwa. Bondye beni w sèvitè. Mentènan n ap avanse nou di w ke nou te rive nou di w konsa ou bezwen fè tout sa w kapab pou kapab amelyore e pou kapab gen yon bon vi marital e yon bon vi an fwaye e paske sèl kote w kapab viv pi byen se lè w viv ak madanm ou se lè w ap viv avèk pitit ou men kèk fwa nou konn jwenn gen nèg ki santi gen plis pwoblèm lòske l lakay li ke lè l nan lari. Ann ale. Nou di w kèk fwa, nou di w konsa, kèk fwa nou konn jwenn ti ti pwoblèm sa yo, se paske mari a konn manke tan pou madanm nan, madanm nan konn manke tan pou mari a. An nou pran yon egzanp, madanm ak mari k ap travay. Si madanm ou ap travay 8 è pou 8 è, 7 è pou 7 è, 6 è pou 7 è, kisa w bezwen fè la? Ebyen, e l travay lendi a samdi, ou travay lendi a samdi. Ebyen, n ap, maryaj sa a twouve l nan yon move pant. Tande? E kite m di w sa, yon, lòske madanm ap travay 7 pou 7, mari ap travay 7 pou 7, 8 pou 8, enben maryaj sa a twouve l nan yon move pant. Si mari a pa fè yon jan li chanje travay, si madanm nan pa fè yon jan li chanje travay, nou pral rive yon lè, maryaj la ka kraze paske madanm nan pa jwenn tan nan men w, ou pa jwenn tan nan men madanm nan. Nenpòt ti van kapab brize maryaj la, nenpòt ti van kapab kraze maryaj la paske madanm nan pa gen tan pou l kominike avè w, li pa gen tan. Lè w rantre w vini tou fatige, lè madanm nan rantre, li rantre tou fatige, ebyen menm jan e sèvitè a di, si gen tan demen n ap rankontre. Lòske nou konn jwenn pwoblèm yo anpil nan fwaye yo, premye kalkil nou bezwen fè, èske, ok, eskize. Non l pa nòmal. E yon kesyon, yon kesyon la, m renmen kesyon sa, li di, mon frè, mon frè, èske li nòmal pou yon pastè marye yon gason ki genyen 45 an ak yon jèn fi ki genyen 18 ane? Ki, e, e, ki danje sa genyen ladan l daprè ou e, davantaj? Trè byen. Li pa nòmal pou yon pastè marye yon, yon gason ki gen 45 an avèk yon fi ki gen 18 an. Imajine w, e, n ap n ap fè mouvman pou nou wè. Men ki danje ki gen ladan l. Danje ki, danje k la, ki gen ladan l lan, danje ki gen ladan l lan, e, e, aprè 10 an maryaj, aprè 10 an maryaj, ebyen nèg sa k marye avèk fi ki gen 18 an an, ebyen li gen chans pou kite l. L al pran yon lòt nèg. Si l tout fwa yon sèvant Bondye ye tout bon vre, si dam nan yon sèvant Bondye tout bon vre, li p ap kite l, men y ap santi li regrèt, li regrèt tèt li, y ap santi li regrèt li te marye. Ann ale! Yon nèg ki gen 45 an, li marye avèk yon jèn fi ki gen 18 an. Aprè 10 an, nèg sa pral gen 55 an, epi tou e fi a pral gen e 28 an. Yon fi 28 an, se apèn li nan batay. E yon nèg ki gen 45, 55 an, sa depan ten nèg la, sa depan jan nèg la te konn manje, sa depan maladi li te konn soufri, yon nèg nan 55 an, nèg sa sanse aprale. Kounye a nèg sa, nèg sa p ap ka kenbe konpa demwazèl sa. Demwazèl sa ap tèlman gen yon chalè, tèlman genyen yon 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 vigè seksyèl, ebyen nèg 40 65 ane sa p ap ka kenbe l. Ebyen kisa k pral pase si jèn fi sa pa konvèti l pral pran ti blòdè sou nèg 40 sou nèg 55 an sa, ebyen si toutfwa moun konvèti tout bon vre y ap oblije kenbe men l ap panse pou li menm s on pi gwo mizè l ap pase. Danje ki genyen ladan l, ebyen aprè 10 ans, ebyen maryaj sa ka kraze. Bondye beni w sa se danje mwen wè li gen ladan li. Konprann m pa konn si w satisfè, se konsa m te vle ede w. Bondye beni w. Sa vle di ke nou di konsa ke le pli souvan lòske nou konn jwenn difikilte anndan maryaj yo kèk fwa moun yo konn pa jwenn tan. Madanm nan dwe jwenn tan nan men w e mari a dwe jwenn tan nan men w. Si n ap travay 7 pou 7, enben youn pa ka jwenn tan lòt, nou di w fwaye sa pa lwen pou kraze. Paske youn nan nou pa jwenn tan. Ok. Mentènan n ap prale rapid. E Andre ak Tania marye depi 10 an. Nou pral ba w yon ti istwa pou w ka konprann sa n ap di w la. Nou di w konsa Andre ak Tania marye depi 10 an. Andre di, Mwen aprann lè m travay twòp e mwen aprann lè m travay twòp e lè m pase twòp tan nan detant ak zanmi, sa kapab yon danje pou maryaj mwen. Sètadi yon moun ki marye pandan 10 ane k ap bay eksperyans maryaj li. Sa di ke chak moun ki marye kapab bay yon eksperyans. Andre li menm, aprè 10 an l marye, li ap esplike eksperyans ke l venki. Li di, Mwen ap, mwen te aprann lè m travay twòp e lè m pase twòp tan nan detant ak zanmi, sa kapab yon danje pou maryaj mwen. Sètadi ke yon nèg ki pase tout tan l ap travay, ki pase tout tan l ak zanmi l, ki pase tout tan l, ebyen ap pran plezi, ebyen sa kapab yon danje pou maryaj li. Pa bliye nou te di w kisa k te rive yon pastè ki te pase tout tan l nan misyon, li pa gen tan pou madanm li, ebyen lòske li t ay fè yon etid, yè nou te wè sa avè w, li t ay fè yon etid, li bliye. Ebyen, kaye kaye ke l te, kaye etid la, lè l tounen, li rive lakay li, li jwenn se jeran k ap bay madanm li sèvis. Li sezi, li di chaj mòy. Li sezi, li di, sa w fè la madanm? Li di, madanm nan di, bon, e ou pa t jwenn, ou pa t ban m tan, ou pa t kreye tan pou mwen, ebyen se jeran k gen tan, ebyen sa w pa ka fè a, jeran fè l pou ou menm. Pastè a te sote, pastè a te gen pwoblèm, etc. Men kiyès ki lakoz? Se pastè a. Pastè a te pase tout tan l nan misyon, tout tan l nan sèvis Bondye epi li pa t bay madanm nan tan. Sètadi ke Andre ki gen 10 ane depi li marye, li di li aprann, ebyen pase anpil tan nan travay, pase anpil tan nan detant avèk zanmi, ebyen sa kapab yon danje, ebyen pou e sa kapab yon danje pou maryaj mwen, maryaj la. Se sa ki fè mwen menm ak madanm mwen, nou pran tout tan nou pou n pale e pou yonn di lòt sa ki nan kè l. Andre di, apre dizan eksperyans maryaj li fè, lè ke li vin wè pa gen tan pou madanm nan sa ka kreye yon difikilte, li di enben li menm ak madanm li, enben yo pran tan pou yo pale e pou yo yonn di lòt sa k nan kè lòt, enben pou yo kapab viv yon vi ere, yon vi erez nan maryaj la. Tania reponn, daprè kisa Tania di ki fè 10 zan eksperyans maryaj di, Moman sa tèlman enpòtan e pou nou, nou pa kite anyen anpeche nou pase ansanm. Enben, Tania, Tania antanke fanm nan, antanke fi, fi a, li tèlman renmen moman dyalòg sa, li ta pase, m panse tout fi renmen pou mari yo ap fè ti dyalòg avèk yo, mari yo ap bay ti blag avèk yo, m panse madanm ou renmen sa anpil, e pa vre Mòy? Madanm mwen renmen sa anpil pou m ap fè ti dyalòg avè l, pou m ap bay ti blag avè l. Kèk fwa madanm mwen konn ap kouri dèyè m, bon m pa gen ti fò m fè ti dyalòg, fò m fè ti blag, fò m fè yon ti ri. Sè trè byen, paske tout fi renmen pou w ap fè ti blag avèk yo, pou w ap kreye ansanm avèk yo, kreye ti anbyans. Sètadi ke ou menm ki marye, ou kapab kreye ti aktivite, ou ka achte, e, ou ka achte yon domino, ou ka achte yon domino, epi tou ou ka achte yon kat, pa bliye nou te wè sa nan lòt emisyon. Ou menm ki marye, ou ka achte yon domino, ou achte yon kat, ou achte yon bagay, an pou di cheri vini pou nou jwe kat ansanm. Konprann? Vini pou nou jwe yon ti domino ansanm. Ou pa ka jwe, ou pa ka jwe domino avèk zanmi. Ou pa ka jwe domino avèk payen, men ou ka chita anndan chanm kay ou, nan salon lakay ou a madanm ou, n ap jwe domino pou dlo. N ap jwe, n ap jwe, men fòk nou trè pridan wi. Sa n ap fè a fòk nou pridan wi pou pa kite satan rantre. Sètadi lè n ap jwe domino a toujou fè l avèk yon espri de kreyatif, yon espri de kreye n ap kreye nou pou n pa mete pwoblèm plis wi. Konprann nou ka pase ti tan nou jwe yon ti domino, nou rilaks, nou ri nou. Ou ka fè yon ti soti a madanm ou al sou plas, ou fè yon ti moute desann eksetera. Medam yo renmen sa, sètadi, enben, enben, e nou di w sa, Tania, li reponn, li di moman sa tèlman enpòtan pou mwen, pou nou, nou pa kite anyen enpeche nou pase l ansanm. Se yon bon egzanp pou brize baryè ki fè nou sanble tankou etranje nan kay la. Lòske nou kreye tan pou nou fè dyalòg, lòske nou kreye tan pou n anmize nou, lòske nou kreye tan pou nou met anbyans nan mitan nou, ebyen, kanta etranje nan mitan nou, n ap brize, ebyen, e sistèm etranje sa, sa pran fen, sa ap fi, ap fini. Mentenan, m panse, e nou fini avèk premye pwen an, e m panse gen plizyè kesyon, e gen plizyè sijesyon, n ap pran kesyon, n ap pran sijesyon yo. Pandansetan, m ap bat pou m ranje E e m ap ranje mizik la la pou m wè si mizik la, si nou te ka voye yon ti mizik. E m ap wè si m te ka voye yon ti mizik la, pase si ti laptop la ap ban m ti pwoblèm la. E m wè l fèmen pou kò li. Ebyen m ap oblije, m oblije te e retire batri a pou m remet batri a pou m wè si m te ka voye yon ti mizik pandan m pral reponn a kesyon. M panse nou gen bon ti tan. E m panse nou gen bon ti tan la pou n kapab e pran kesyon la. Nou gen prè de demi èdtan devan nou la pou n kapab pran tout kesyon ki nesesè. Nesesè. Nou pral pati ak kesyon yo e nou pral pati ak kesyon. Nou wè yon kesyon yon moun poze. Nou wè yon kesyon yon moun poze. E nou pral wè yon kesyon yon moun poze pou la glwa de Dye. Ok, e nou gen yon kesyon e yon sèvitè poze, nou pral li li ansanm. E pandan n ap prepare pou n kapab ba yon ti mizik pou la glwa de Dye. Si de jèn ki te nan tout aktivite, si yon jèn, si, e, si de jèn ki te nan tout aktivite legliz, fi an vini tonbe ansent, èske li bon pou legliz fòse de moun sa yo marye pandan ke yo pa genyen pyès mwayen egzanp, kay, travay, èske legliz e legliz ap paran ta ta dwe ap fòse 2 jèn moun sa yo marye? E pandan nou pral reponn e nou pral reponn E nou pral reponn, nou pral reponn, e nou pral reponn. Ja. N ap reponn, e n ap reponn, paske gen, e gen moun ede nou reponn. Ede nou reponn kesyon yo. Pandan n ap fè yon fòm, nou met yon ti mizik. Pandan nou pral met yon ti mizik, e nou pral met yon ti mizik, e n ap reflechi ak kesyon lan. Yon fwaye kretyen, se la legliz la dwe kòmanse avan. Lè fwaye yo byen mache, legliz yo adore pi byen. Men pou l byen mache, fòk se Jezi k ap dirije fwaye sa. Si ou ta vle mande kòman, an nou wè kèlke pwen ansanm. Si nou vle fwaye nou beni, dwa madanm respekte mari, mete se Jezabèl deyò, remet mari w pantalon an. Si nou vle fwaye nou beni, fòk mari respekte madanm, pa fè fransè ak kalòt kout pye, bon sa menm se pa pale, mwen ki tankou prens ak prensès, timoun yo pa jwenn bon egzanp. Jèn fi, jèn gason, avan w marye fò w mande Bondye avan. Lè w konnen w s on vrè kretyen, ou pa fouye men pran konsa. Pou w gen yon Sara, èske w aksepte ou menm pou Abraram? Jèn fi, pou gen Abraram, èske ou menm se yon Sara? Si nou vle fwaye nou beni, fò madanm respekte mari, met lespri Jezabèl deyò, remet mari w pantalon an. Si nou vle fwaye nou beni, fò mari respekte madanm, pa fè fransè ak kalòt kout pye, bon sa menm se pa pale, mwen ki tankou prens ak prensès, timoun yo pa jwenn bon egzanp. Si nou vle fwaye nou beni, fò madanm respekte mari. E an nou reponn kesyon sa, nou reponn kesyon sa, e nou gen yon kesyon, nou pral reponn ansanm. Si gen de jèn, si gen de jèn ki, si gen de jèn ki te nan tout aktivite legliz, fi a vin tonbe ansent, e èske li bon pou legliz la fòse de moun sa yo marye pandan ke Yo pa gen pyès mwayen egzanp lakay, yo pa gen mwayen egzanp kay, travay, èske legliz ap paran dwe ap fòse 2 jèn sa yo marye e marye? Kapab se yon malè ki e ki ka e ki ka koz yo ansent, èske e èske mete pye aprè legliz di fòk moun sa yo marye tandike moun yo pap nan travay reyaksyon. Medemwazèl la di ke si gen 2 jèn moun ki nan aktivite yo vin tonbe ansent, e pastè a ka ankouraje w marye, men li pa ka fòse w marye tou. Manman w ka ankouraje w marye, men li pa ka fòse w. Maryaj la se yon chwa li ye. Maryaj la se yon angajman li ye. E si nèg la santi li pa ka pran angajman, li pa pran. Konprann? Sètadi ke reyaksyon pa m, e pastè a pa ka fòse w marye, li ka ankouraje w marye. Konprann? Li pa ka fòse w marye, li ka ankouraje w marye. Imajine w, si nou toulede te moun konvèti, nou te nan tout aktivite, enben vi ke dam nan vin ansent, ou pa ka nan okenn aktivite ankò. Pastè a ka ankouraje w, li di w sèvitè m ta swete w marye pou w soti nan peche, pou w soti la. Kounye a lè w vin di pastè a w pa gen kay. Lè w vin di pastè a w pa nan travay, kounye a devwa pastè a, ebyen, li kapab ede w jwenn yon chanm kay ou anfèmye, epi tou li ede w jwenn yon travay a fè, se aprè 6 mwa w ka marye w marye, se aprè 1 an w ka marye w marye, men pa bliye, pandan w ap viv nan peche a, si twonpèt la sone, li pwobab pou w ale nan lanfè, paske w ap viv nan fònikasyon. Bondye beni w, se konsa m te vle reponn ou. Si gen lòt kesyon, n ap pran. Si gen lòt kesyon n ap pran. Si gen lòt kesyon n a pran, si gen lòt kòmantè, sijesyon n a pran. E nou gen yon lòt kesyon li di e si moun yo pap viv nan kay ansanm chak rete lakay paran yo. Wi si chak rete lakay paran yo tan mye men fòk nou pa kontinye si tout fwa nou te tonbe pa aksidan si tout fwa nou te tonbe pa aksidan e aprè nou te fin tonbe a e fi a vin ansent nou chak rete lakay paran nou e ou pay goute ankò e ebyen nou fè konfesyon de fwa nou mande Bondye padon seyè nou rekonèt nou te tonbe nou pat dwe tonbe la e son erè fatal ke nou te fè nou mande w padon nou pran desizyon pou jiskaske nou marye nou pa pral nan vi sa ankò nou fè abtinans aprè nou te fin tonbe a m panse Dye ap fè gras Dye ap fè gras si twonpèt la sone li pwobab pou n ale paske nou te rekonèt sa nou fè a pa bon epi tou nou e nou fè abtinans. Vi ke nou fè abtinans, yonn nan nou pa ale. Men si toufwa nou chak rete, e chak moun lakay paran yo, se vre, men nou toujou ap tonbe nan peche, toujou tonbe nan fònikasyon, enben si twonpèt la sone, enben nou fasil pou n pale. Men si nou chak rete lakay paran nou, yon nou pale nan bay vi seksyèl ankò, nou fè abstinans, nou mande Bondye padon, m panse tout bagay ap ok. Konsa m te vle reponn. M kòman w santi li, si gen yon lòt moun k ap fè yon lòt entèvansyon n ap tann. Kesyon, sijesyon n ap pran. Yon fwaye kretyen, se la legliz la dwe kòmanse avan. Lè fwaye yo byen mache, legliz yo adore pi byen. Men pou l byen mache, fòk se Jezi k ap dirije fwaye sa. Si ou ta vle mande kòman, an nou wè kèlke pwen ansanm. Si nou vle fwaye nou beni, nou pa dwe respekte mari, mete si Jezabèl deyò, men met mari w pantalon an. Si nou vle fwaye nou beni, fòk mari respekte madanm, pa fè fòs ak kalòt kout pye, bon sa menm se pa pale, manke tankou prens ak prensès, timoun yo pa jwenn bon egzanp. Jèn fi, jèn gason, avan w marye fò w mande Bondye avan. Lè w konnen w s on vrè kretyen, ou pa fouye men pran konsa. Pou w gen yon Sara, èske w aksepte ou menm pou Abraram? Jèn fi pou gen Abraram, èske ou menm se yon Sara? Si nou vle fwaye nou beni, fò madanm respekte mari, mete lespri Jezabèl deyò, men met mari w pantalon an. Si nou vle fwaye nou. Si pa gen kesyon ankò, si pa gen sijesyon ankò, n ap fini. Si pa gen kesyon ankò, si pa gen sijesyon ankò, n ap met fen la aswè a. N ap mete fen pou aswè a. Kòm nou pa wè li gen kesyon ankò, nou wè li pa gen sijesyon ankò, n ap mete fen aswè a. E nou remèsye w e paske w te la ansanm avèk nou nan emisyon Edikasyon Familyal. E nou t ap diskite anpil bèl pwen e anpil bèl bagay m panse k kapab ede w avanse. Pa bliye sa nou tout esplike w yo mete an aplikasyon. E m panse nou gen pou nou rankontre ankò samdi ve apati de 8 è 45 samdi ve e dimanch 8 è 45. E nou va wè samdi, dimanch, samdi ve lè nou rankontre n ap wè yon dezyèm pwen. E lè nou pa jwenn sa nou t ap chèche nan maryaj la. Nou pa jwenn yon pwen. Lè nou pa jwenn sa nou t ap chèche nan maryaj la. E nou pral jwenn twazyèm pwen an e dimanch se ve. E lè lòt la pa fè sa l dwe fè pou maryaj la mache. Sè a di se sa nou va wè ansanm. E mwen swete ke pè Bondye bay la avè w e ke lanmou Bondye avè w. Mwen kontan m te la avè w. Si pa gen kesyon, pa gen sijesyon, m panse n ap mete fen aswè a. Se yon reyèl plèzi m te la avè w nan emisyon Edikasyon Familyal. E kontinye abòne e avèk paj la e envite yon zanmi w, yon frè w a abòne avèk paj sa ki pale chak samdi, chak e dimanch sou tèm familyal, anpil bèl bagay. E rantre sou YouTube, tape Maxime ak Vinlor e pou abòne afin ke pou ede m avanse. Sèl inikman fason w ka ede m e nan ministè a se fè sa. E m panse moun sa fenk rantre, e m panse w fenk rantre, e pandan se tan w fenk rantre, se fini n ap fini. E Joseph, e m panse, m pa konn si w t ap swiv mwen, e m pa konn si w t ap swiv mwen, osnon se apèn ou rantre. Se apèn ou rantre, frè mwen, ebyen m kapab di w se nan konklizyon nou ye pou nou mete fen. Si, e m panse sa. Si w ta renmen wè plis bagay, amèn, amèn. E si w ta renmen plis viv tout bagay ki te pase, retounen viv videyo a. Konsa. E m panse tout bagay ap ok. Samdi pwochen, bòn sware avèk Jezi. M panse gen anpil nan nou k pral travay. E m panse byen dòmi a madanm nou. Byen dòmi a pitit nou. E sila k pa gen madanm, ke Bondye fè gras. Sila k pa gen pitit, ke Bondye fè gras. Nou kontan. Amèn, frè pa m. Ebyen, e m panse samdi ve fon jan pou konekte pli bonè avèk nou. Samdi ve apati 8 è 45. Epi tou, ale nan paj la, w ap ka viv sa k sot pase la. E rantre nan paj emisyon Edikasyon Familyal la. W ap wè tout sa k te pase, anpil bèl bagay sot pase. I love you, nou kontan pou n te la avè w. Orevwa e bòn sware dan le Seyè. Ke Bondye beni w.